Nan relasyon nou an, so nou pa fouye telefòn youn lòt, m pa janm wè Di nan telefòn mwen tou, si w wè Di di m, cheri prete m telefòn ou an, se yon bagay li bezwen fè ladann, swa se yon kod li voye ladann, paske gen anpil nan bagay biznis yo, se avèk telefòn mwen an li anrejistre yo, so li gen dwa bezwen pran yon kod ladann oubyen yon bagay ladann, but m pa janm wè Di kòmsi pran telefòn mwen pral fouye telefòn mwen, ni mwen menm tou, sa pa janm vin nan tèt mwen kòmsi pou m di konsa. Humm ok banm al gade sa Di ap fè sa pa janm vin nan tèt mwen timoun pou m onèt avè nou m panse bagay sa yo te konn pase nan tèt mwen lèm te fèk renmen a Di m te konn al Ayiti map siveye lè lap dòmi pou m pran telefòn li malgre l te banm kod telefòn li paske depi lèm renmen a Di lèm fèk rive Ayiti e li k chanje li pran ni telefòn pam ni telefòn pal li mete yon sèl kod sou yo se li k fè sa li pran yon sèl kod lal mete sou yo Sa vle di, m pa bezwen di w, Di te jwenn anpil bagay nan telefòn mwen, timoun, tout pa pral bon pou pale. E li menm, li menm li te gentan efase tout pa l yo. Ou konprann? Li menm, li te gentan retire tout afè l manman. W ap tande man? Li gentan pwòpte telefòn li paske l konnen m ap vini. E vagabon, yo konn kòman pou yo fè bagay yo. Mwen m pa konn bagay konsa, se yon nèg m pral fè yon ti bagay Ayiti. Ou konprann, m gen pral sou 3 zan m pa fè ti dezòd. Mwen m di oke, m pral fè yon ti bagay a nèg la Ayiti.